Devan konplèks administratif lan ki genyen ladan li DGI, OAVCT, ladwàn. E n ap remake kòman imaj yo ye. N ap gade kòman imaj yo ye. Dife e nan kafou a. E akote li genyen lameri de Senmak, ladwàn e ki la tou, e APN ki la, e n ap gade kòman dife a li menm li ye. Epi nan kafou a genyen machin li menm ki bloke. E sitou m konnen jou a te deja se yon jou konje li ye. Se te deja yon jou konje, pa t vrèman gen aktivite nan konplèks la. Ebyen, manifestan yo la ki mete dife. Ki mete dife nan kafou a. Pil dife, e jan m te di l deja, mesye dam yo ki trè vyolan. Trè vyolan. Trè trè vyolan nan kad manifestasyon jodi a. Antouka, n ap swiv, n ap avanse. N ap avanse. E nou konnen devan dwàn nan toujou gen kontenè, toujou gon seri de gwo machin ki kanpe la. E mesye yo la, yo vini, yo mete yon pikòp. Yo mete yon pikòp, yo mete yon, la nou devan meri Senmak. E nou te deja konnen meri an, li te fèmen akoz de konje li menm ki gen de premye me a 2 me. N ap gade kòman mesye yo la mete yon pikòp ankò nan wout la. E piske trelè sa yo te la deja yo menm. Yo te la deja. E yo vin mete pikòp la avèk e baskil lan nan mitan yo, yon fason pou yo kapab koud wout lan nèt.